Baby surprise. Sista, kòman ou ye cheri? Sista. A pa se ou cheri. Oh. Sa k pase la? M t ap kase dra, wi. M t ap kase dra. Kòman ou ye la, manman? Pa pli mal cheri. Oh. Sa w konnen? Kote w te ye la? Sa w konnen pitit? Ok. Hi. Genlè w fèmen, genlè w fèmen. Hola. Ka fè yon ti ouvè pou mwen m sòti? Sòti al kibò? That's it. Non, m pa bezwen enkyete. M just kenbe w la kòm prèv, ou konprann? M pa bezwen l ankò. Mete sa la. Dakò, mèsi pou jantiyès ou. Pa met anyen sou ou, oke? M pral prepare yon bagay pou ou, yon sipriz pou ou deyò a. Sipriz? Wi, yon bèl sipriz. Ann ale. Li pa jwe w ap jwe non sista. Non, sa m ap jwe ansanm avè w la. Banm di w yon sipriz. Bon, ou pa gen kòb, kote w jwenn sipriz sa? Atann, sa w ap di konsa, ann ale tande. Sista. Baby, ann ale. Sista, m pa Fè kè w kontan lè m gen sipriz. Men ok, ok, kòm ou gen sipriz pou mwen, mwen pa t konnen w te gen kòb, genlè e blag w ap bay. Fè yon ti chita. Kòm poukisa pou mwen oblije chita? M bon, m di w yon sipriz deyò a pou w nan salon an, m oblije chita. Sista, sot lè m soti deyò a m pa wè anyen, mwen antre avè w. E pa soti n ap soti non. E pa machin nou pral pran non. Ebyen ok. Oh, banm bouche, banm bouche je w. Papa m gentan fèmen l. M pa gen sipriz. Sista, m pa konn bagay yo maten. E mwen di w konsa mwen sipriz, sipriz. Oh, ki sipriz sa? Chita, chita la. Ou pran machin w achte? Chita, cheri, chita. Chita. Ok, e nou bay sipriz isit. Baby? Mi amor. Yeah, tout sa w gade yo la, tout se pou ou. Sa gen la chérie, pa sezi. Baby ou la lontan? Wi, m la lontan. Baby bon e mwen menm ki voye sista al pran bouche je w. Ah! Non sista, talè m ap ba w zen sa. Ann fin regle sa pito. Chérie. Baby sa vle di w pa fache? Baby, ann regle bagay serye. Ann regle bagay serye. Gen bagay ki pa gen plas yo la. On si bèl jou konsa pa gate l ok. Baby, ou konnen mwen avè w nou gen 5 an ansanm. E m te vrèman santi m enkapab avan jou sa rive. E m te vrèman santi m enkonpetan nan tout sans. Baby, men m ap pale avè w cheri, ou pa tande m. Wi, m ap tande w. Mwen sipoze kontan. Jou sa se yon jou ki trè espesyal pou mwen. Se sa k fè tout ti sa m genyen, jodi a m deside pou m ofri w li. Kòm ou te gentan pran kè m deja. M ka mete. Kounye a m ap fè yon bèl diskou konsa. Men poukisa m oblije toutouni? M ap fè yon bèl diskou konsa, w ap mete w mwen. Mete w alèz monchè, lakay ou ye menm. Kite malo a monchè. M santi m Poukisa w pa mete rad sou ou? Tout moun a rad. Talè sista, sista talè, ou konnen, moman sa yo moun nan sou li anpil, nou pa oblije fache, ou mèt kalme w, talè n ap pale. Wi baby, m pa t ka tann jou sa a rive. E m ka di sensèman ou merite plis ke sa. Men mwayen ekonomi an pa tèlman pèmèt mwen. Se sa k fè jodi a, m mete tout mwen menm, tout kè m, menm si w te gentan pran l deja, pou m ofri w sa. E tout sa w ap gade a la, tout sa yo se ekonomi m te fè pou m te ka tann ti jou sa. E, wi, m ap di w, m ap di w pou madanm mwen. E pa refize m. Paske m pa kwè gen yon lòt moun ankò nan mond sa a ki ka madanm mwen. Baby. Kenbe kò w cheri pou pran sipriz. Men ou fè yon sipriz. ye? Jan moun nan ye? Mesye sa genlè entimide l. Sa k pase? Oh, oh, ki bagay? Non, m ap regle bagay sa talè. Mete rad sou li paske, oh, e l pa ka kanpe la toutouni. Mesye, non, ou pa konnen se yon sipriz, vin lakay, vin lakay. Sista, sista, kalme w, ok? Kalme w. Men mesye, si w wè l merite sipriz sa. Men bebe, e pou ou, bon, imajine w, m pran dè zane ap prepare yon bagay konsa epi jounen jodi a w ap di m èske m twonpe? Kòman sa ye? Manman mete w djanm. O sa k pase w? Ou, men bag, men lajan, pou kè w kontan, pou kontan, pou vole sou mari w. Wi, mwen menm se sa m panse l t ap fè. Men menm mwen li yon ti jan mare. Sa k pase bebe? Bebe, èske w santi m pa santi m merite sipriz? Baby, sa se ou sèlman k merite l. Sa se ou sèlman. E m pa kwè ap janm gon lòt moun ki ka mete m nan pozisyon ke m ye jodi a apa de ou menm. E m santi lè m avè w, m santi m gen pwoteksyon. M pa fè anyen. Silvouplè, m ka ale? Mèsi cheri. Pa entewonp mwen, ok menm? M panse si m t ale, nou te ka pi alèz. Felisitasyon! Madanm nan banm tèt fè mal. Mezanmi manman. Ou vrèman bèl cheri. Yo vin baw yon sipriz konsa ou Men sa se pou ou pran zen an. Sa se pou mwen. Sa se ti ekonomi diran 2 ane ke m te deside ap fè ti kès mwen konnen fò m fè w plezi. E yon jou espesyal konsa, m te ka ofri w plis toujou. Malerezman, w ap kontante w avèk sa. Tout sa se pou ou, bebe. Tout se pou ou. Tout se pou ou. Dayè ou gentan pran kè m deja, m pa kwè m gen anyen m ka pè ba ou ankò, oke? An m fè videyo, my God. M regrèt m pa t gentan fè videyo lè w ap bay. Genlè fò w bay bag lan. Non, il suffit ke ou annik fè foto, fè ti videyo. Waw. Ebyen m vrèman dezole paske m fè w pran tout tan sa avan pou m ofri w bag la. E m panse nou pral planifye pou nou pa tèlman pran tan ankò, ou konprann? Apre 5 an, hein, jounen jodi a la, m santi m gen yon fòs e m ap di w mèsi cheri, mèsi pou pasyans ou gen avè m. Mèsi pou pasyans ou gen avè m. E ou pa aplodi ou menm? Mèsi, mèsi sista, mèsi. Kontan pou ou madanm. Mèsi sista. Mwen menm tou, m jwenn Bonne vie à chans pa m nan. M kontan pou ou afè. Men sista, sa k pase? Sa k pase w toumante konsa? M pa konnen. Petèt kite l esplike pito sa w gen cheri. Cheri, m santi bag la rale dèyè m, m pa merite l. Kòman sa baby? M pa onèt ansanm avè w, m p ap santi m alèz pou mwen mwen. Sista, sa madanm mwen ap di la, l pa onèt avè w. Ebyen kite l esplike l si l pa onèt, sa w fè? Ou gon bagay kòmsi k ap trakase w? Sista, lè nan te vini an, m te gon moun avè m anndan an, mesye sa w ap gade a, se avè m li te ye. Kòman sa? Epa. Sista. Epa rele w rele. Sa w konnen sista, m pa t vle gache moman an, se sa k fè m potko esplike w. Sitwayen sa a, m pa konnen si apèn w ap antre, ou konnen m met ajenou la, epi genlè misye, m pa konnen, genlè, paske lè m ap gad reflè a, m wè madanm mwen te a yon dra nan men l, ap, kòmsi yon bagay l ap plwaye, epi m wè misye a pase, li vin sote sou mwen nan salon an la. Se sa k fè l konsa, m te oblije kenbe l kòm yon frè. Ou konprann? Paske si l se envite madanm mwen, nan moman m ap ofri madanm mwen bag, fòk li ta la, ou konprann? Bon ou konn tout bagay sa ou wè bagay sa bag la pase devan je w epi w still kanpe la kòmsi tankou yon zonzon w bay bag lan. Gad ti sa mesye. Se pa di yo vin di w se yon bagay ki pase devan je w. Oh! Sa vle di ou gen kè vre ou patisipe nan bagay sa la, ou pa menm di 2 mo. Kòman sa sista? Ou pa wont, ou pa soti. Talè sista, sa ki la? Pòt la ki fèmen. Non, m pa gen pwoblèm sa sista, m pa gen pwoblèm sa. Sista, men kisa l ye. Depi madanm mwen erez, m pa pè anyen. Ou konprann sa m di w la sista? Sa, li ka toujou mennaj madanm mwen. Banm M pa gen pwoblèm ak sa. Non, non. Moun nan te ka te twonpe w. Wi ou vin padone l aprè men pa pandan wap bal sipriz lan sa vin rive bagay la pase devan je nou pou chita pou di baby tankou kòmsi w gwenga on bon zozo Men sista kiyès ou pral bay li? Ou pa ta fè kiyès ou tounen avè w kòman kiyès ou pral bay li an? Sista m pa bal m pa bal. Ou malad? Yo te mal fè l. Madanm mwen li ye imajine w 5 an relasyon. Ou pap gen respè devan fi sa non. Kòman, menm si 5 an relasyon ki sa? Men e pa sa, se yon bagay l ap fè depi. Tande, tande, sista. 5 an relasyon, l ap pase devan w avèk yon nèg, epi tou ou kite nèg lan kanpe dèyè w ap asiste w ap ba l. Sista, sista, ou gen tò. Baby, depi kilè w avèk mesye a? Tankou nan 5 an nan. Mete w alèz cheri. Imajine w jan mesye sa pral ri w lè l sot deyò an. Non, m pap ri l monchè. Li pral di w mawozo an lonje bag bay fanm nan pandan m fin kraze l anndan an. Non, m pap di sa. Baby, depi kilè w avèk mesye a? Mwen gen 4 an. Wè, li gen 4 an avèk mesye a, mwen m gen 5 an avè l. Sa vle di, m gen plis valè devan je l. Ou ka konprann? Oh, kote l jwenn kran sa? Pa manyen m li menna, pa manyen m. Pa manyen m, tout kran sa. Ou menm ou zonzon wi. Ou bon zonzon. Sa gen la, sista? Tout kran sa. Sista, ou menm ou kanpe, oh, e aktè nou ye la wi. Ou kanpe w ap swiv tout sèn sa kòmsi se yon moun ki vin gade. Sista, fè yon ti kalme w. Men kòman bagay la ye. Kèlkeswa moun ou gen nan lavi w, rann li alèz, ok? Tout sa ke l renmen, ofri l li. Byen fèt. Imajine w, m gen 5 an avè l, li gen 4 an ak misye. Sa vle di m la anvan misye, ou konprann? Moun ki ta dwe bay bag la, se mwen menm li ta dwe, m oblije bay madanm mwen bag la, m pa wè ki mal ki gen nan sa, e yon si bèl fanm konsa m genyen, pou m ta wont pou m bay bag, si misye te gen 5 an, m te gen 4 an, la, ou te ka ban m tò. Men mwen m gen 5 an, misye gen 4 an. Nan ki ras ou soti? Ki esplikasyon sa w ap ban m nan lè fini? Ou pa konprann bagay sa, ou pa nan relasyon. Pa gen pwoblèm. Ou pa nan relasyon. Ki esplikasyon sa? Bebe. Si w jwenn, si w jwenn. Anbrase l. Si w jwenn yon lòt opòtinite pou kraze madanm misye ankò, w still kontinye kraze. Bon mwen menm. Se li ba w pasaj pou w still antre anndan kay la. Fè tèt frèt, tèt frèt. Fò di mwen madanm mwen pa men ou menm ki fache. Tèt frèt. Paske e opòtinite l ba w pou antre pou still vin kraze madanm ni anndan kay la. Ey, ey, pa manyen, pa manyen, pa manyen. Pa manyen. Pa manyen. Leve, anbrase mennaj ou avan ale. Paske Kòman pou l anbrase mennaj li avan l ale? Sa vle di m fin fè tout bagay sa yo pou madanm mwen, w ap gate sann. Leve non cheri. Ki se sa? Leve, pa okipe l. Pa okipe l zozo. Leve. Kòman leve al anbrase misye? Si tout fwa w pa anbrase misye, w ap soti avè l. Dayè mennaj ou li. M kwè nou sot byen pase la. Bon kot sa k genyen? Imajine w misye ap byen pase avè w sou kabann mwen m ap ba w lajan bebe. M ap ba w lajan, m ap ba w tout sa w bezwen. Bagay la vrèman fè mal. Sa di kòman w fè pa erez. Ban m kite la pou nou paske m p ap ka jere se sa. Oh! Sista w mèt ale pito. Mezanmi, mwen menm, paske m pa bon frè m konsa pou l zonzon. Sista sa w di konsa? M p ap ka jere sitiyasyon sa, m p ap ka jere sitiyasyon sa twòp pou mwen. Imajine w konn di sa l anbrase, anbrase kiyès? Ale non sista. Nou vrèman fè sa vre? Sista m ap rele w. M ap rele w. M ap rele w tande cheri. Bebe, piga w twò pote atansyon avèk sa sista t ap di a non cheri. Cheri depi w erez mwen, mwen m alèz mwen. M pa bezwen anyen ankò ok. Depi w alèz mwen m alèz. Bro, a monchè menn. A monchè, a w ap bat pou fo figi a mwen. Anbrase mennaj ou avan w ale mwen. Epi w pa di l felisitasyon tou. Felisitasyon. Imajine w hein. Bòn, bòn, bòn vi a de. Kòb. Epi li pa konn abitye ba w kòb menn. Non, li pa konn ban m. M t ap di, konn sa m ba li a, ou konnen se ekonomi. Non, non, pa bezwen okipe w. Ebyen, yon lòt fwa ankò. Yon lòt fwa. Pa gen pwoblèm baz. Pa gen pwoblèm. Pran swen tèt ou tande. Ok. Bebe. Sa k pase cheri? Ou pa alèz? Sa k pase boo? Men boule cheri. Sa k pase boo? Cheri pa mete jan de bagay sa yo, m pa bon nan ase pou m ap, m ap, m pap kapab wè menm si m ta vle konsyans mwen li pa li pa banm chans la non. Kòman konsyans lan bebe? Kot ki bagay konsyans? Men bebe 4 an mezanmi 4 an ou gen avèk yon moun gen 5 an avèw bebe. Men wap jwenn yon lòt moun. Pa di kounya w resi pran konsyans bebe. Kòm kounya yon ti erè pase w pran konsyans. Aww Madanm mwen pran konsyans nan ta wi nan ta apre 4 an m gen 5 an avèl li gen 4 an mennaj li resi pran konsyans.